Hein? Pa gen pwoblèm, non. Non, m ap fè yon bagay pou moun sa yo la. Ok. Kay sa la. M poko konprann Adam, sa k ap pase lakay la la, non? Non, li pa, non men, l ap regle afè li. Sa e kay madan byen, wi, hein. Wi. M poko rantre menm. Oh, oh. Pran an antye. Pran an antye? Yeah, antre avè l. Eskize. Ya, nèt ale. Nèt, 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 depi la, depi la. Ale, eskize nou, 3 minit. Fèmen pòt la, fèmen pòt la. Fèmen pòt la. Ya, nèt. Ok. Nèt. Tout la, la tou? Ya. Pa gen pwoblèm. Rive jis dèyè, jis nan do e. M p ap ka pase la. Non! Oh. Avèk Jezi, mwen la. M p ap pèdi batay la. Fè baryè, fè baryè. M p ap pèdi batay la. Vandredi a, m te wè tiye sa. Madanm Bienvenue. Fò fè atansyon. Ou wè kòman w travèse lari? E New York pou wè la wi. Men New York pou mwen lari se vre, men la, kote la ou pa ka travèse la byen la, hein? Ya. Sa se kay madanm Bienvenue an, ki an diskisyon la kounye an. Ya, 78. Se yon kay ke madanm Amos te lwe l. Sa fè lontan de sela, men li vin lwe yon dam ni, bon, sa ba mèt anpil diskisyon la kounye an. M espere ke ti rapò sa m fè sou kay la, la itil ou. Ok? Pa gen pwoblèm.